Courtesy of Eksperyans Dyaspora Ayisyen, EDA, Haitian Diaspora Experience, series of conferences set up and animated by Dr. Bonel Occine, professor and researcher at the Faculty of Applied Linguistics, State University of Haiti. Initiative taken in April 2022 as part of the anthropolinguistics course that he has been teaching since October 2011. Gwo bonjou, bèl bonjou depi peyi Kiraso. E, etan lidè ki involve avèk imigran, ansèyman anglè, konpitè pou yo, n ap fè w konnen gen yon liv, yon manyèl ki apèn sòti la. Mwen se tradiktè l, otè l se Oreste Joseph, ki yon edikatè de longue date nan zòn Boston an, ki devlope anpil materyèl pou edikasyon bileng. Li te tounen al bay 10 an sèvis o nivo konpitè ann Ayiti. Aktyèlman, li nan LIN l ap anseye. Li gen show l nan Tele Kreyòl, kote nou fè yon entèvyou. Li te entèvyouwe m sou travay mwen, bibliyografi kreyòl, kote m pale de piblikasyon kreyòl de epòk kolonyal jiska 2022, oktòb 2022, lè nou te fè entèvyou a. E Kreyòl Anglè Fasil, donk se tit èv la ki aktyèlman disponib nan Amazon. Donk se premye volim nan, ap gen menm 3 volim. Donk volim sa ap ede moun ki ayisyen ki debitan, l ap ede sa k tou o nivo entèmedyè. Donk li fèt pou moun k ap aprann kreyòl e pou moun k ap aprann anglè. N ap ankouraje tip de materyèl sa yo, manyèl sa yo. N ap eseye lokalize tout pwogram anglè pou imigran, imigran ayisyen, imigran k ap aprann lang, e tout sant kote yo lokalize Ozetazini ki gen sèvis avèk pwogram pou imigran pou yo achte kopi liv sa. Donk, si w kapab voye yon lis moun ban nou, enstitisyon, ou kapab pale de sa tou nan pwogram pa w la kote w anseye ESL nan Brockton. E si w vle tou, ou an dwa òganize w pou vin nan show ke nou pral òganize nan Tele Kreyòl pou pale plis de liv la e kote nou kapab mete pwofesè Bonel an liy dirèkteman, ki editè l, ki Ayiti, ke n ap fè yon travay depi 2 zan tou o nivo vokal pou fè seyans fòmasyon nan tout nivo. Nou deja gen dè douzèn seyans de fòmasyon e ki fokis sou tout komin Ayiti pou devlopman yo, pou desantralize Ayiti, seyans de fòmasyon sou metye, sou tout bagay pou lajenès, pou lidè legliz, nou pran tout bagay yo nèt. E nou pa ta renmen w rate nan show Tele Kreyòl ke n ap eseye planifye avè Oreste Joseph, ki nan Tele Kreyòl depi de longue date. E nou ta renmen w patisipe tou. An tèm de materyèl, sa avè lòt materyèl ki nan website mwen. M ap travay sou yo depi 32 zan, ki la pou kominote a, pa sèlman pou lang, men sou plizyè bagay, pou oryante pèp ayisyen an. Gen Ayisyen k ap travay, men nou pa vle rete quiet. E a yon sèten moman, fò nou fè konnen kisa n ap fè, kisa nou gen ki disponib. Pafwa Ayisyen plenyen, plenyen, paske lòt Ayisyen pa di kisa y ap fè. Nou pa gen pwoblèm, nou ka konprann tout moun, men li trè trè enpòtan pou n fè piblik la konnen kisa n ap fè, kisa k disponib, nou mete pou li, kote l kapab jwenn pandan l Ozetazini, Kanada, nan tout dyaspora a, e sa ki Ayiti kapab benefisye de resous sa yo. Donk, n ap mete w an kontak dirèkteman avèk Oreste Joseph an tèm de planifikasyon pou nou chita nan Tele Kreyòl Boston ki nan Egleston Square. E si w ta gen lòt edikatè tou ki anseye anglè oubyen k ap travay ak imigran, Donk, nou ta byen kontan fè yon feso pou nou prezan kote m ap Boston nan fen mwa out 2024. Pase yon bòn jounen. Bondye kenbe w. Koutwazi Eksperyans Dyaspora Ayisyen, EDA, seri konferans Doktè Bonel Occiné, pwofesè, chèchè, mete sou pye e ap anime nan Fakilte Lengwistik Aplike, FLA, Inivèsite Leta Ayiti. Se yon inisyativ ki te pran an avril 2022 kòm pati kou antwopolengwistik l ap ansenye depi oktòb 2011.